di w se limena w ap mache prete pye pwawo. Lè matlòt kwaze w gade w tonbe rele anmwe. W ap fè si sou mwen, pwawo ki nan kay la pa pou. Luckner te oblije rantre nan biznis sa aprè manman timoun yo te deside kite l paske l pa t gen mwayen. Rèv li se fè edikasyon pitit li, se sa ki lakòz depi 5 lane li oblije lage kò l nan pwomennen pwawo pèmèt li pran swen timoun yo. Sa k eksite m pou m al vann pwawo a, se pandan mwen gon manman pitit mwen, li te chwazi kite m. Li te chwazi kite m poutèt mwen pa t gen. Li te kite tout sa m te fè ansanm avè l, li te chwazi, li vin wè m pa bon pou li, epi l kite m anba lavil la pou kò m, li te kite m poutèt m pa gen. Bon, m vin chwazi, m di konsa, Bondye, e pou w ban m yon komès pou m okipe timoun yo. Kouzin m gen 4 pitit. Mwen gen 3 nan men m, youn m fenk apèn gen youn la, men sa nan men manman l. Si anbyans li kreye pou vann pwawo a fè anpil moun plezi, gen lòt ki konn wè l mal. Luckner Dormelus, ki anpil fwa jwenn imilyasyon, di l p ap dekouraje, li kwè nan Bondye. Kouzen, m jwenn anpil difikilte. Yo, m konn ap vann li bay blag, ap ouvè, pran telefòn mwen ouvè sou ap pou m fè ti mizik sou radyo. Yo pran radyo m, yo pran telefòn mwen. Pafwa nèg yo konn ban m kou. Ou konprann? Nèg yo konn ban m kou, m pa kyè paske e lavi m m ap chèche. M pa kwè nan sa. E lè a, chak lè yon moun fè yon mechanste nan pwawo a, e lè a m pi bagay. E nan jalou, menm atò kout poud yo ban m nan pwawo a. Menm kout poud yo ban m ladan l. Gade pwawo m te pot pou mwen. Bon bagay, se byen l ap sèvi m. Monchè, m ap di w sa, refijye an danje, tout lòt refijye pote bourad. Esklav an danje, tout lòt esklav pote kout men. E sa fè m te mande Lycée Toussaint an gran ponp al bay yon dènye adye a prezidan de la repiblik la. Monchè, lè m tande tray w ap pase, timoun sou zepòl, mwen menm tou k te blese nan lang, ki konn gou san, m di, hum, nèg sa a fòk mwen wè l. M konn sa k rele fi vire kite w avèk timoun nan men w, papa ap chanje kouchèt, timoun ap leve nan nwit. Donk mwen menm gen de peryòd se konje m te konn pran. Donk lè m tande w nan tray sa a tou, m di, ah! Kouraj. Epi youn nan felisitasyon ke nou ba ou, se ke ou okipe pitit ou. W ap okipe pitit ou pwawo pou w okipe pitit ou. E mwen menm Bobsy m ap retire w nan pwawo a. M ap mete w nan yon bagay ki pi kòrèk. M gentan pale pou ou avèk yon direktè, y ap ba w yon ti djòb, ap yon bèl ti salè. Bèl ti salè, sa pa ka di ou pa vann pwawo a non. Lè wikenn si w vle kontinye vann pwawo, se ou menm. Epi m di direktè lan pou l pa twò ba w egzijans ap li vin travay. Y ap fè yon ti kontra pou ou pandan jounen an. Talè m ap mete w an kontak avèk direktè lan. Dakò? W ap gen yon bèl chèk, bèl ti bagay k ap nan men w. Epi ou ka kontinye vann pwawo w si w vle petèt wikenn. Ou konprann? Donk kòm travay la p ap egzije w twòp. Ou konprann? Epi mwen menm, mwen m te rann mwen kont, m di ke fòk mwen ba w yon benediksyon. Ou konprann? Se konsa m fonksyone. E Fonwòk se Fondasyon Robert Céliné an aksyon. M te di ke m ap ba w yon bèl bagay kenbe nan men w, paske m konnen timoun yo pral antre lekòl, ou pral gen bezwen kòb pou timoun yo, pou fè inifòm, pou fè tout lòt bagay. Ou konprann? Se sa fè ke m te kite yon anvlòp pou ou. Ou wè bèl kòb m ba ou, m pa ba w bagay chifonnen. Nou menm nou pa bay moun sa nou pa bezwen. Ou konprann sa mwen di w la? Gen moun se sa l pa bezwen l ap bay moun, men nou menm nou bay moun bèl bagay. Dominiken, pran yon bèl anvlòp pou mwen, pou m met kòb la pou zanmi an. Ki tout non w? Luckner Dormelus. Luckner Dormelus. Depi kilè fi a vire la? Bon. Depi kilè l fè zèl? Manmzèl gen kenenpòt 6 zan la wi. 6 an? 6 an. Konbyen timoun li kite nan men w? Li kite 2. Li pa janm vin wè yo? Li pa janm vin wè yo. A l ap paweze? Yon lè konsa, pandan 2 fwa li te parèt. Li fon parèt? Li vin fon ti parèt. M konnen kèk bagay li pot bay timoun yo, omwens ke m te panse li e tounen l te vin tounen pou l vin okipe timoun yo. Kè m gentan ouvri. Ouvri. Malgre l pa nan kay la, m toujou ap achte ti bagay. Wi, wi, pou di wi, lè l vini, pou l te ka tou rete pou l okipe timoun yo ansanm avè m, li pa janm met pye. Ok. Enben, pwochèn fwa di timoun yo, e gen yon bagay m ap di w pou w di timoun yo, Wi. se pa nan mikwo a. Ou konprann? Ok. Ou tou koupe pon nèt. Wi. Ou fini. Fè timoun yo konnen se ou k manman, yo k papa. Tande? Wi. M ap di w yon bagay pou w di timoun yo. Wi.